Gen yon evolisyon k ap fèt chak minit. Pa egzanp, si n te fè konferans de près sa depi samdi a, donk gen yon seri de dosye, tankou dosye rantre pou pran vòlò tout, tout, tout dokiman ki gen nan kontabilite yo, n pa t ap konnen l. Donk se yè sa fèt. Donk se, donk ke se, ke ou ta pran revokasyon, ke ou ta pran detounman de fon, ke ou ta pran vòl, Kèlkeswa sa w ka pran, men detwi dosye ki lan kontabilite yo, a men avèk lòt pwojè pou al brile Kou Siperyè dè Kont. Donk sa se pi gwo dosye l ye. Donk mentnan responsablite a li devan premye minis lan ki responsab se kesyon jistis la. Li devan ministè enteryè tou. Donk èske yo pral kite dezas sa fèt lan vil la oubyen avan 30 majistra gen pou l fin likide afè kourant yo, yo ap gentan vin lan meri a. Mentnan sa kòm mwen di n se yon premye.